Salut, salut tout le monde, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm k ap gade videyo a ki pako fè sa, m ap envite w, envitasyon espesyal pou w abòne, subscribe avèk chanèl la, silvouplè. Ou p ap regrèt, epi pa ezite aktive klòch la. Konsa ou kapab okouran a chak fwa m poste yon nouvèl videyo. Pa ezite envite yon fanmi, yon zanmi pou yo kapab vini fè pati de kominote sa. Ok! Kòm nou kapab wè, jodi a mwen vin avèk yon lòt videyo pou nou, se pou m kapab montre w tout kòman ou kapab fè yon chou, yon ponytail sou yon perik, ok? Donk si w enterese, m ap envite w a gad videyo a jiska lafen, konsa w ap kapab wè tout kòman mwen fè pou mwen kapab transfòme perik sa an chou. Mentnan n ap kòmanse, nou wè se yon perik ki sou tèt mwen ki pa kole, ok. M ap fè li pony chou a avèk yon cheve sentetik Expression, ok. Pake a, m kwè pake a koute 3 dola, yon bagay konsa. Donk, m ap fè chou a avèk li, ok. Mentnan, nou prale tache perik la. Se yon perik ki nan tèt mwen, perik la li menm li pa kole. Se yon perik mwen jis poze sèlman san kole. W ap demele li byen demele. Nou wè? Li pa kole. Ok? Epi lè m ap fè chou a, fò m fè atansyon pou pa dèyè. Mentnan w ap mete tout sa w gen pou mete la. Si w gen mous, w ap mete mous kòmsi pou w ka plake cheve a. Kòmsi w t ap plake cheve w, ou konprann? Mwen menm mwen gen mous, m ap mete mous. Epi pase peny, pase bwòs, n ap plake l, epi kòmsa pou nou kapab tache l. Mentnan, m ap pase bwòs. Yon fwa m fin mete mous, ou gen pomad, ou kapab mete pomad, ou kapab mete jèl. W ap mete sa w vle plake l, w ap mete l. Kòm cheve a se yon cheve ki gentan lis, ou pa bezwen mete pil jèl, l ap plake pou kont li. Mentnan, m ap mete kèlke spray ladan l pou m kapab byen fikse l. Epi aprè, m ap pase bwòs. Mentnan mwen pran yon elastik pou mwen kapab tache l. Ou konnen dèyè a perik la li pa kole, fò w tache l yon fason kòmsi pou cheve pa w pa parèt dèyè a, epi pou l pa parèt, pou l pa fè lèd, w ap tache l byen ba, w ap fè yon chou ba. Epi m bliye bwose dèyè tèt mwen. Epi w ap tache l byen tache. Kòmsi ou p ap twò redi l paske aprè perik la ka al dèyè paske perik la lefètke li pa kole, li ka, perik la ka, li ka glise al dèyè kòmsi w ap tache l yon fason byen ba. Men an menm tan pa two redi sou perik la pou l pa al dèyè. Epi aprè w ap pran yon epeng epi kòmsa pou w kapab fikse sa w tache a byen. Ok, nou wè? Mentnan m ap pran cheve sentetik la ki deja prepare, m ap mete yon elastik plis solid ladan l. Li gen yon elastik ladan l deja, men lè w ap tache l, li kapab kase. M oblije mete yon lòt elastik ki plis solid, epi kòmsa, pou li kapab rete byen. Mentnan m ap tache elastik la ladan l, m fin mete cheve a, epi aprè m ap tache elastik la nan cheve a ki deja la. Kòmsi sa n ap fè la nan perik la, ou kapab fè l avèk cheve pa w osi. Ok, lè w fin tache l, mentnan, mwen pran cheve, w ap pran cheve pa w, w ap mete anwo, epi fo cheve sentetik la w ap mete l anba. Mentnan w ap pran yon très, w ap mete l on kote, ou p ap trese l, ok? W ap mete l de kote, w ap izole l, epi w ap fè fo cheve a fè 3, epi aprè w ap pran cheve pa w, w ap fè 3 osi pou kapab mete nan cheve sentetik la. Kòmsa pou ou kapab trese l, kòmsa tout moun, yo tout, yo tou le 3 ap jwenn cheve pa w, kòmsa pou kapab trese l, pou l ka byen trese, pou l ka fè plis byen. Cheve ke ou kite, ou izole a, e w ap kite l, pa trese l. Epi mentnan w ap kòmanse trese. Lè w ap trese, si w vle ou kapab pran, ou kapab, ou pa oblije fè l avèk yon cheve sentetik, ou kapab fè l avèk yon lòt cheve ki pa sentetik kòmsi expression, paske cheve sa se yon cheve ou konn trese, ou konn fè très. Ou konprann? Si w pa vle ou kapab fè l avèk yon lòt modèl cheve. Epi si w vle osi ou kapab pran cheve a plis fen, kòmsa lè w trese l pou l pa parèt gwo. Kòmsa pou l ka parèt pli fen. Epi si w vle l pi long osi, ou kapab mete plis cheve kòmsa pou l kapab pi long ke jan l ye a. Epi lè w fin trese l, ou kapab mete yon elastik nan bout a, kòmsi pou l pa detrese, se si w vle. Lè w fin trese cheve w mentnan, ou wè w ap fè yon fason pou dèyè a pa parèt. Mentnan, cheve w te kite a, w ap mete enpe de sewòm ladan l. Epi kòmsa pou w kapab fè li byen lis, byen demele, byen lis. Epi kòmsa, w ap vin kouvri kòmsi kote ki tache a, kote nou wè chouchou wouj la, w ap vin kouvri l byen kouvri kòmsa pou l ka parèt byen. Ok, nou wè? Lè w fin lise l, w ap jis pran l, w ap tounen l sou li, w ap kouvri tou sa, ou woule l, ou woule l, ou byen sere l, kòmsi pou l pa sòti. Si w vle aprè, ou kapab mete epeng, men si w pa vle, si w byen woule l, l ap rete pou kont li, ou p ap bezwen epeng. Nou wè? La se bon, nòmalman, m pa bezwen epeng ankò paske li gentan byen fikse pou kont li, li p ap tonbe. Nou wè? Jan m te di nou an, perik la, lefètke mwen two tire sou li, bon, m ap mete kèlke grenn epeng kanmenm, kòmsi pa sekirite, men nòmalman, li p ap bouje kote li ye a la. Jan m te di nou an pou perik la, fò nou fè atansyon paske aprè, lefètke perik la li pa kole, depi ou tire sou li, ou redi sou li, l ap fè, li pral dèyè. A chak fwa, fò w oblije redi l al devan. Nou wè sa k rive m? Li vin twò tire al dèyè. Mentnan m pral oblije fikse l, avanse l devan. Epi kòmsa pou l kapab rete devan. Se bon, li fini. Mentnan m ap fè danfans devan cheve a byen byen. Lè w ap fè danfans lan, ou kapab, w ap fè l avèk sa w vle. Mwen menm m ap mete edge control kòm dabitid. M ap mete devan l pou m kapab byen fikse l, byen byen pou l kapab fè bèl, ok? M ap mete edge control yo, epi apre pase bwòs la byen pou m kapab ranje l byen devan yo byen. Epi apre, menm fason sa, ou kapab fè l sou vrè cheve w. Ou kapab fè l menm jan sou vrè cheve w, tou senpleman w ap plake cheve w byen byen. Yon fwa w fin plake l avèk mous, avèk jèl, epi apre, w ap mete trese cheve a ladan l, l ap vin fè, l ap vin bay menm rezilta. Nou konprann? Vwala. La se bon, m fin fè sa, m ap mete enpe de olive. Epi apre, m ap tache l, rete swiv rezilta. M te mete mouchwa pou m te kapab plake cheve yo devan. M ap retire l. Tadan! Se bon, se rezilta. Nou wè, fason sa sou perik la, se premye fwa ke mwen fè l. M konn fè chinyon sa sou vrè cheve m, men la se sou perik la, se premye fwa ke mwen fè l. M panse ke mwen reyisi. Li byen fèt. Donk, nou kapab di m an kòmantè osi sa nou panse. Ok? Fason sa, ou kapab mete l sou kote, ou kapab fè yon chinyon avè l, ou ka al nan maryaj avè l, ou ka ale nan fèt avèk koup sa, tout kote prè pou ou. Yon fwa ou fin abiye, ou mete talon, tout kote prè pou ou. Ok? Vwala, ou kapab tache l sou kote, ou fè fason chinyon avè l. Oops! Ok? Donk vwala, donk se bon, se fini. M swete ke nou te enjoy videyo a, m swete ke nou te renmen l. Mèsi bokou lefèt ke ou pran tan w pou gade videyo a jiska lafen. Mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm ki pako fè sa, m ap envite w, envitasyon espesyal pou ou abòne, subscribe avèk chanèl la. Silvouplè, pa bliye aktive klòch la, kòmsa w ap kapab okouran a chak fwa m poste yon nouvèl videyo. Kite yon kòmantè pou mwen. A byento, like videyo a. Bizou, bye!